Sa k pase n ap boule? Kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò, sante matènèl e enfantil. E si se premye fwa ou vizite chanèl sa, non pa m se Claudy. Donk nou byen kontan paske w avèk nou jodi an e n ap di yon gran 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 mèsi avèk tout moun ki ap sipòte nou, ki gade videyo yo, ki pataje, ki toujou kòmante. E n ap di yon mèsi tou ansanm avèk sila yo ki toujou vizite men ki poko pran desizyon pou abòne ansanm avèk nou. Donk n ap mande w tanpri ale abòne ansanm avèk nou konsa w kapab fè pati fanmi an. Donk klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch lan, konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo ou kapab jwenn li. Donk n ap ba w ti chans pou kapab al fè sa, ale kounya n ap tounen. An 2019, mwen te fè yon pwojè sou sante fanm ak timoun, spesyalman pandan gwosès lan. Kisa ki konn koz konplikasyon pandan gwosès lan, ki konn menm arive pèmèt ke fi a swa li mouri pandan l ansent oubyen timoun nan mouri, oubyen tou yo toulède mouri parapò avèk konplikasyon ki genyen. Enben, nan rezilta pwojè sa a, nou te jwenn sou chak 1000 timoun ki fèt ann Ayiti, 60 ladan yo mouri. E sa gen rapò pou wè avèk konplikasyon ki genyen nan gwosès la. Sou chak 100 000 fanm ki ansent ann Ayiti, 360 ladan yo mouri. E si nou kapab konpare sa globalman, sou chak 1000 timoun globalman, sèlman 27 mouri. E sou chak 100 000 fanm, sèlman 216 ladan yo mouri. E si nou ta di, bon, oke, nou p ap fè sa globalman, an nou gade Ozetazini ki pi prè nou an. Sou chak 1000 timoun ki fèt Ozetazini, sèlman 5 ladan yo, 5 nan timoun sa yo, ka pèdi lavi yo nan sa ki ta kapab wè konplikasyon ki genyen nan gwosès. Donk, ou kapab konprann, si nou ta fè yon konparezon, ou t ap wè ke ka Ayiti a, li mal, li anpil. E lòt bagay ki fè nou mal, se paske nou pa wè gen okenn plan ki fèt pou kapab fè prevansyon de pwoblèm sa yo. Paske, rezon ki fè moun sa yo mouri, swa fi an ki mouri pandan l ansent oubyen timoun nan, se paske gen bagay sa yo, nou kapab fè prevansyon de yo. Tankou pa egzanp, youn nan rezon primòdyal ke nou wè, oubyen tou si nou ta kapab di rezon premye, se sa nou ta rele pre-eklanmsi avèk eklanmsi. Sa se youn nan bagay ki tiye medam yo. Gen yon pakèt lòt konplikasyon ankò pandan ke yo ansent. Men sa se youn nan konplikasyon premye ki tiye yo. E youn nan moun ki plis afekte pa pwoblèm sa, se moun sa yo ki ap viv andeyò, ki ap viv nan milye riral yo. Se moun sa yo ki plis afekte. Paske imajine w, si moun nan fè yon atak eklanmsi, donk distans pou desann ansanm avèk li pou rive pou al nan lopital, donk gen anpil konplikasyon. Si w wè moun sa rive, se Bondye. E anpil fwa menm lè yo rive lopital la, yo pa tèlman twò gade yo paske yo pa gen lajan. Donk, mwen fè tout ti istwa sa a pou nou, pou nou kapab konprann ke kisa k ap pase ann Ayiti avèk fanm yo, timoun yo, kòman y ap mouri, e yon sijè ke moun pa tèlman twò pale de li, e non sèlman sa, pa gen twòp gen plan ki fèt pou fè prevansyon de pwoblèm nan. Donk, nan seri de videyo ke n ap fè jodi an, se pou nou kapab bay moun yo kèk konsèy e yon fason pou yo kapab fè prevansyon. Men youn nan bagay ki yon ti jan fè mal nan sitiyasyon an, se ke premyèman, medam yo ap mouri konsa, pa tèlman gen anpil moun ki pale de sa. E lòt bagay ankò, lè m chache pou m wè ki plan ke yo mete sou pye ki ta kapab enpeche sa yo rive, m wè pa gen okenn plan. Jis avan jodi an nou pale de tout bagay ki patisipe oubyen ki kontribye nan tiye medam yo lè yo ansent oubyen tiye timoun nan tou lè yo ansent. E youn nan bagay, youn nan konsèy ke nou vle ba ou jodi an ki enpòtan anpil, se. Se paske ou bezwen pran swen tèt ou menm avan ke w ansent. E rezon pou sa, konn vin gen konplikasyon ki genyen nan gwosès lan, se paske te gen yon maladi ki te egziste avan, ou pa t menm konnen l menm. Tankou pa egzanp, tansyon wo. Se vre, jouk jounen jodi an, rechèch poko di egzakteman oubyen yo poko jwenn egzakteman kisa ki koz pre-eklanmsi ansanm avèk eklanmsi lakay medam yo, men sepandan, yo wè kèk faktè ki kontribye nan sa, tankou ladan yo tansyon wo. Imajine w byen ou se yon jèn fi ki ap leve, ki pa janm konn al lopital, ki pa janm kontwole tansyon, ki pa gen kontwòl sou tansyon l, donk ou voup ou vin ansent. Donk ou vin ansent avèk tansyon, pandan tansyon w tou wo. Sa vle di ou se yon moun pandan nan peryòd ansent lan, ou ka pa reyisi timoun nan, ou ka pa reyisi tèt ou, tèt ou tou, paske sa kapab vin rive ou vin fè pre-eklanmsi akoz de tansyon sa ki pa, ke ou pa kontwole e ou pa konnen sa k ap pase. Donk se sa k fè li toujou enpòtan pou nou menm medam yo, Nou toujou chèche konnen kisa ki pwoblèm lakay nou menm avan menm ou panse de pou ta arive ansent. Donk sa vle di planifikasyon pou ansent se yon faktè ki trè enpòtan. Trè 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 enpòtan pou nou menm ki vle gen yon timoun. Donk pre-eklanmsi, menm lè pre-eklanmsi li se faktè premye a, men se pa li sèlman ki kontribye nan tiye fanm ansent avèk timoun ann Ayiti. Youn nan lòt bagay ankò ki patisipe nan sa, se sa nou rele dyabèt oubyen sa nou ta kapab rele sik. Pa bliye, youn nan videyo ke nou te fè, nou te pale de, nou t ap pale w de konplikasyon ki konn genyen, ki konn fè lè w fin fè timoun nan w pa jwenn lèt. E nou te wè dyabèt se youn nan rezon ki konn koze sa. An menm tan tou, dyabèt se konn kreye gwo konplikasyon pandan ke ou menm ou ansent. Se sa k fè li enpòtan, ou bezwen konnen e sante w menm avan ke ou vin arive ansent. E si w se yon moun ki fè sik tou, ou bezwen swiv rekòmandasyon doktè yo. Konsa, pou w kapab kontwole sik lan oubyen manage sik lan, konsa pou kapab arive pote bebe a yon fason ki plizoumwen an sante. E lòt bagay ankò, se sa nou ta kapab rele obèz lan. Obèz lan, nou wè menm nan konplikasyon, menm nan pou kreye, pou gen lèt apre lè w fin fè timoun nan, li bay pwoblèm. E dotanplis tou, li bay pwoblèm pandan ke w ansent. Donk, Kontinye e non sèlman pran swen tèt ou menm avan ke w vin arive ansent, li enpòtan tou pandan ke w ansent lan si se pa doktè ki di w non, paske konn genyen kèk ti pwoblèm ki konn egziste pandan ke moun nan ansent li pa ka fè spò. Donk e menm lè li pa ka fè spò tou gen kèk lòt rekòmandasyon doktè ka ba ou konsa pou w kapab arive gen yon gwosès ki an sante. Donk li enpòtan. Pandan ke w ansent lan si se pa doktè k di w non pou toujou ap fè spò. Konsa pou kapab toujou non sèlman kontwole tansyon w men tou ki kontwole gwosè w ki ap ede w. E lòt bagay ankò ki tiye ki bay anpil pwoblèm pandan gwosès lan se enfeksyon. Donk li enpòtan m ap pwofite pou m di nou sa Non sèlman pandan ke ou ansent lan, ou oblije swiv doktè pou kapab pran swen prenatal yo, paske sa yo yo enpòtan, men tou menm avan ou ansent, pa tann se lè w ansent, toujou prepare. M sonje m te fè yon ti videyo, m te pale nou de kòman pou prepare pou gwosès lan. Donk n ap kite link videyo sa pou ou pou kapab toujou al gade l. Donk youn nan bagay ke nou te montre w, se ke ou bezwen konnen stati sante ou menm avan ke ou vin arive ansent, paske sa yo trè enpòtan. Youn yon bagay ki enpòtan, gen de medikaman ou konn ap pran avan w te ansent, lè w vin ansent ou pa ka pran medikaman sa yo ankò. Ou bezwen kontwole tansyon w, ou bezwen fè spò, ou bezwen manje byen, yon pakèt lòt bagay ankò. Donk sa yo yo enpòtan. Pa sèlman panse ok, nenpòt bagay ki rive, bon m marye, m ansent, m ansent, non. Paske ou pa bezwen tann li vin pi ta, paske nou toujou di sa, pi bonè se granm maten. Ok? E lòt bagay ankò, moun yo konn arive yo ansent, yo gen yon pakèt enfeksyon ki kapab detwi timoun nan oubyen detwi yo, yo pa menm konnen menm. Donk, li enpòtan e pou toujou wè jinekològ pou kapab ede w ansanm avèk sitiyasyon sa. Ok, gen yon lòt bagay ankò ki ap detwi medam yo an Ayiti pandan yo ansent oubyen timoun nan mouri tou akoz de pwoblèm san. Sa nou ta kapab rele anemi an. Donk, m ka konprann sa. Paske pa bliye nou an Ayiti, e malerezman se yon peyi ki, m ta kapab di 70 pousan nan moun k ap viv nan peyi a, yo ap viv nan povrete. E nan 70 pousan sa, gen ladan yo anviwon 35 a 40 pousan ki ap viv pi ba povrete. Sa vle di se yon seri de moun ki pa gen espwa ditou, ditou, ditou. So, kèlkeswa mwayen an, menm manje yo pa ka manje byen. Donk, imajine w byen, yon moun twouve l nan kategori sa, menm kategori pòv lan oubyen menm pi ba povrete, so sa vle di depi w vin ansent. So sa vle di gen anpil konplikasyon k ka rive moun sa. So anemi an se youn nan gwo pwoblèm an Ayiti tou paske moun yo, yo mal manje. Ou kapab konprann rezon ki fè to a li wo konsa an Ayiti ki fè sou chak 1000 timoun ki fèt, 60 ladan yo mouri, e sou chak 100 000 fanm ki ansent, e 360 lan, 360 ladan yo mouri. Donk ou kapab wè rezon sa yo. Donk jan de bagay sa yo, bòn nouvèl la, se ke yo kapab gen prevansyon ki kapab fèt pou sa. Donk nou pral ba w kèk prevansyon pou moun ki genyen konplikasyon ansanm avèk jan de bagay sa yo. Si toutfwa nou ta bezwen redwi to timoun k ap mouri an Ayiti avèk to fanm k ap mouri an Ayiti pa rapò avèk konplikasyon ki genyen nan gwosès, espesyalman sa ki gen pou wè ansanm avèk pre-eklanmsi avèk preklanmsi, premye bagay nou bezwen fè kòm prevansyon, se pou fi a toujou aktiv. Lè n ap pale de aktiv, se toujou fè spò. Donk, si w pa gen yon lòt konplikasyon ki egziste, ki di ke w pa ka fè spò, spò a se youn nan bagay ki trè trè enpòtan ki kapab ede w pou pa pou enpeche konplikasyon. Non sèlman spò a li kapab l ap ede w pou enpeche konplikasyon, l ap ede w tou kontwole tansyon w. Pa bliye anpil fwa, youn nan bagay nou wè k ap fè wout li an Ayiti, se sa nou rele tansyon wo a, kote ke anpil moun e yo menm genyen l yo pa menm konnen l. E m gen moun ki viktim nan bagay sa, ki ap viv an Ayiti, ki yo annik rete yo fè yon stroke pa rapò ansanm avèk tansyon yo ki konstamman wo, e yo pa t menm janm konnen menm, yo pa janm al lopital, yo pa janm wè moun, yon doktè ki kapab ede yo. Donk, lè w fè aktivite, lè ou se yon fi ki aktiv, menm pa tann se lè w ansent, menm avan w ansent ou trè aktiv nan fè spò, donk sa kapab ede w pou kontwole tansyon an. Donk depi tansyon an kontwole, e sa kapab enpeche tou fi a li menm li fè pre-eklanmsi, paske youn nan koz premye ki kondwi tou avèk ki pèmèt ke fi a fè pre-eklanmsi, se sa nou ta kapab rele tansyon an. Donk depi tansyon an wo, sa se youn nan pwoblèm majè ki konn fè moun nan li fè pre-eklanmsi oubyen eklanmsi. Lòt bagay ankò ki kapab ede w medam yo pou enpeche konplikasyon pandan ke w ansent, se toujou balanse sa w ap manje. So, gen yon abitid pou w manje byen, sa se yon lòt bagay ankò ki kapab ede w. Non sèlman kontwole tansyon w, men ki kapab pèmèt ke tou ou menm ou an sante. Donk li trè enpòtan. Donk, m sonje m te fè yon ti videyo ki te pale de diferan manje ke ou dwe manje e sa w dwe pran ki pou pèmèt ke ou gen yon dayèt ki balanse. E lòt bagay ankò, si w se yon moun ki fimen, ou bezwen sispann fimen. Paske fimen an, non sèlman l pa bon pou ou menm, men li pa bon pou bebe a tou, paske l kapab pèmèt ke bebe a li fèt ansanm avèk anòmali. E lòt bagay ankò ki trè enpòtan, se toujou, nou te di sa deja, se fè spò, fè spò, fè spò. Paske spò lan li menm, li ede w nan plizyè pati. Premyèman, li ede w ansanm avèk tansyon ki toujou wo pou ede w kontwole sa. Li pèmèt ke kè w an sante. Pa bliye, lè w ansent, ou kè w l ap bay san avèk 2 moun, ou menm ansanm avèk bebe a. Epi, non sèlman sa tou, li ede w kontwole gwosè w. Paske si ou se yon moun ki obèz, sa kapab koze konplikasyon. Donk, swetan ke ou tande konsèy sa yo a kè epi ou pratike yo, e m panse ke e kwè depi w fè sa, sa se bagay sa yo kapab ede nou redwi to timoun ansanm avèk fanm ki ap pèdi lavi yo pou pandan ke fanm nan li menm li ansent. Youn nan rezon ki trè enpòtan ke ou dwe toujou kontwole tansyon w, avan ke w ansent e pandan moman ke w ansent tou, ki trè trè enpòtan, e fè sa trè souvan, se paske tansyon an li ogmante risk premyèman pou fè pre-eklanmsi e li ogmante risk tou kote ke ou kapab fè timoun nan de fason premati. Pa bliye, si gen konplikasyon lè si yo gade pandan w ansent lan, tansyon konstamman li wo. Donk nòmalman pou yo sove lavi w, se fò w retire timoun nan. Kèlkeswa timoun nan te rive nan lè ke l kapab fèt oubyen l pa ka fèt, yo oblije fè w retire l, paske se sa konsa yo kapab sove lavi w. E lòt risk ke l ogmante ankò, li kapab fè w fè timoun nan avèk yon pwa ki anòmal. Donk sa vle di ou kapab wè ke kontwole tansyon w avan ke ou tonbe ansent, sa se youn nan bagay ki kapab non sèlman sove lavi w e sove lavi timoun nan tou. E kòman ke w kontwole tansyon w? Ou fè des activités physiques pou pi piti 3 fwa pa semèn pandan 30 minit, sa sifi pou ede w an sante. E pa bliye ke lè w vin ansent, ou ap bay san pou 2 moun, ou menm ansanm avèk timoun nan. Donk sa vle di, lè w ansent, kè an li menm li vin fè yon efò anplis, konsa pou l kapab bay san ase pou ni ou menm, ni pou bebe a. Donk si vin gen konplikasyon, swa nan kè w oubyen lòt kote nan kò a, sa kapab redwi kapasite kè lan pou l kapab pwodui san pou nou de an e ki kapab bay anpil konplikasyon. Donk, ou konprann ke kontwole tansyon w, sa se youn nan bagay ki kapab ede w e ede bebe a. Tanpri, toujou bay sa, bay tèt ou sa kòm abitid. M pa di lè w leve chak jou ou oblije tcheke tansyon w. E si sa ta posib pou fè, li ta bon, li ta bon paske sa pa poze okenn pwoblèm. Men pou pi piti 3, 4 fwa pa semèn, li enpòtan pou tcheke tansyon w, sitou si w se yon moun ki ansent. Donk sa yo kapab ede enpeche konplikasyon fèt. Youn nan bagay nou te di ki enpòtan ke medam yo dwe genyen kòm abitid, se gen yon dayèt ki balanse. E nan dayèt la nou te di ke li enpòtan kit ou ansent oubyen kit ou pa ansent, depi w nan laj pou w kapab fè timoun, tankou pa egzanp depi w te gentan fòme deja, Folik asid, oubyen asid folik se yon miltivitamin ke w ta dwe kòmanse pran. E ou dwe pran anviwon 400 mikwogram chak jou, konsa pou kapab ede w. E asid sa, asid folik lan, li non sèlman li ede w prepare w pandan avan ke ou ansent, li ede tou ti bebe a lè w vin ansent nan vant ou pou pa gen okenn anòmali. E ou kapab achte sa nan famasi. E non sèlman sa, ke ou kapab manje kèk manje tou ki rich an asid folik pou kapab balanse dayèt la. Donk, pa egzanp, sereyal se youn nan bagay anpil ladan yo, pa tout, nan kèk grenn ladan yo ki genyen sa nou ta kapab rele 100% asid folik. Donk sa vle di, pa bliye jan m te di w lan, si w poko gad ti videyo sa ke m te fè deja sou sa, n ap kite l pou ou pou gade l. Donk ou bezwen pran asid folik kit ou ansent, kit ou pa ansent, ou pran 400 mikwogram chak jou epi balanse l avèk dayèt ou oubyen nan sa w ap manje. Nou panse sa yo se de bagay ki kapab ede w genyen konplikasyon pandan ke ou ansent oubyen timoun nan li menm li fèt avèk anomali. Alò, jodi an, nou te pale w de tansyon wo e nou te moutre w tansyon wo a li se li kontribye nan yon pakèt bagay ki konn pèmèt ke konplikasyon pandan ke ou ansent. E youn nan bagay li fè, li kapab pèmèt ke fi a li fè preeklanpsi, li kapab pèmèt ke tou e bebe a li fèt avèk yon gwosè ki anòmal oubyen li fèt de fason prematire. Yon pakèt konplikasyon kapab koze akoz de tansyon an ki wo. E nou te montre w kisa ou dwe fè tou pou kapab kontwole tansyon an. Donk li enpòtan e ou manje byen, non sèlman ou manje byen, men ou trè aktiv nan aktivite ou yo. Donk si ou kapab fè jan de bagay sa yo, nou garanti w e to timoun ki ap mouri avèk to fanm ki ap mouri pa rapò avèk konplikasyon nan gwosès, li kapab redwi. Paske bagay sa yo, yo menm, yo kapab kontwole si toutfwa nou vle sa. Nou pa prale pou nou pa di mèsi deja, ansanm avèk tout moun ki gade e ki pataje. Donk, ou menm ki t ap gade ki poko ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, tanpri ale fè sa. Donk n ap rewè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Merci, à la prochaine.